Mèsi Bondye papa, m mande w beni manje sa a e beni a sa k pa gen yo Senyè, w ap ba yo, w ap fè jounen yo pase byen, m mande w pou mete nan men yo, fè yo jwenn manje pa yo tou Senyè Bondye papa m, ke m mande w beni manje sa a pou mwen. O non. Hello, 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 sa k ap fanatik Fancy Beauty m yo? M gen chèf m ap viv avè nou nan chanèl lan la. Bon, jodi a la m pral prepare yon ti diri a pwa avèk yon ti sòs poul di. Bon, jan nou wè devan m nan la. Bon, m salye tout moun ki gentan abòne yo. Sa k poko abòne yo, depi w ap gade chanèl la, jis ban m yon ti thumbs up, like li, apre sa share li, one. Jis kòmante, fè m konnen sa pou m ta fè plis pou nou toujou. Bon, jodi a la, nou ka wè jan l ye la, m gen tout engredyan avè m la. M genyen tout engredyan pou m ka al prepare ti vyann mwen la avèk ti diri a pwa la, jodi a la. Pou m ka al manje. Bon, n ap rete avè m. Bon, sa m ap fè nou konprann, lè w ap prepare yon bagay, ou pa mete panse w pandan jodi a la. Se yon ti konsèy m vin avè l pou nou. Mwen, chak m pral fè manje, m toujou make sure m pran gou manje a nan bouch mwen. Se kòmsi se yon manje m te manje depi lontan ke m santi gou manje sa nan bouch mwen, m di ke m pral fè l. Chak m ap vini, m ap fè yon videyo kounye a m pral ba nou yon ti konsèy. Sa k fè m di nou, lè w ap fè manje, telefòn, mete l de sou kote. Panse w se sou manje a pou l ye. Se kòmsi ou pral konpoze nan yon, ou pral konpoze leson an fò w etidye l byen pou w ka pase l. Sa k fè mwen m pral fè manje sa la a, Pans, gou manje a kite nan bouch mwen, panse m kite nan manje a, kèlkeswa moun pa ka anwiye m, se la pou m kanpe, m pap fè va e vyen, ale tounen jis pou manje m frèt. Fò manje a byen gou. Bon, vini swiv avè m paske m pral montre nou vyann nan la, vyann se yon vyann ki te gentan prepare, m te gentan netwaye l, jis m pat gentan, m pa fè videyo kote m ta netwaye l lan, vini avè m ke m te mete l nan frizè, vin wè jan vyann nan prepare. Bon, jan nou ka wè la, la son ti vyann m te gentan prepare nan frizè, m mete l. Se ladan mwen pran pou m al prepare ti poul di a. Jan nou wè la, li santi bon. Santi bon, bon bagay. Kounye a nan chodyè a m pral prepare. Jan nou wè li a la, se glase glase, li pa anpil vre. Li pa anpil vre. Kounye a se, ou konnen vyann poul di, l ap redwi kanmenm. M pral montre nou kote m pral prepare l la. M pral mete lòt ti engredyan yo ladan. Tout bagay nèt. Rete branche avè m ok fanatik yo. Please, pa just gade videyo a ou pa abòne. Jis ban m yon ti abòne silvouplè. Fè chanèl la mache pou mwen silvouplè. Share li, kòmante. Ou pa bezwen di ah moun sa yo pap fè anyen. Jis se nou pou fè m grandi. Please, gade chanèl la, abòne, pataje. E like. M ap vin ak plis pou nou. Se nou pou fè m vin ak plis pou nou. Si m ap gade dèske m wè nou pa abòne, kòm m pap ka fè l. Men se nou pou fè l grandi. Please, fè l grandi pou mwen silvouplè. Chèf m ap viv. Jan nou wè li a, se yon ti manje k ap byen gou paske gou manje a gentan nan bouch mwen. Se konsa depi m ap fè manje, telefòn pa nan men m, tout ti bagay nòmal. Ban m montre, pandan ke m ap montre nou, m gen, m pa vle pou yo copyright videyo m nan, m t ap gentan montre nou tout ti engredyan m gen ladan. Kòm nou gentan wè l deja, m pa bezwen fè pleyonas la. Epi m gon bèl ti epis la, sa se mwen k prepare l, paske li gentan fini, se sa k fè nou wè l konsa la. Nòmal, bon ti bagay. Wouch, m gen ti lèt koko. E make sure lè w ap fè ti diri a pwa, fò w gon ti lèt kokoye. Mwen, kote m soti an, m pa t konn itilize lèt kokoye pou m mete nan manje. So, madanm nan ki di moutre m sa, depi lè l moutre m sa, m fall in love avèk ti kokoye m nan manje m. Men ti pwa m la, tout ti engredyan m nèt. Ann viv. M ap koupe bagay la, ou konprann. Ti tomat, m ta fè ti tomat mwen la. Ou ka koupe l wi, ou ka koupe l. Sa e ti sòs tomat la, ou kraze tomat la. Ou kraze tomat la, e pa sòs tomat la, yon ti dlo tomat ou kraze l, ou mete l nan vyann nan, apre sa pou al bay li. Yon ti zonyon ladan, tout nòmal. Son ti vyann li ye nòmal. ka byen prepare. M ap mete yon ti poud lay ladan l tou piti la. Yon ti poud sizann tou piti, tou piti pou nou. M pral lage jiwof la ladan. Ou just lage piman an konsa. And that's it. Kounye a vyann ou pral byen bouyi la. Prepare. M ap montre nou tout bagay, ok? Fè avè l. Lè l kwit apre sa, ou pa mete, m pral mete yon ti pòmdetè ladan, ti pòmdetè a, se lè sòs fin prepare nèt ou mete. Gen moun ki pa mete pòmdetè nan sòs yo pou pòmdetè a pa bwè sòs la. Mwen menm, m toujou mete l, ok. Aprè kote m gentan lage bagay sa, m sal li la, fò m siye l. Bon, nòmal. Koupe kawòt sa la, kawòt sa se li k pral nan sòs lan. M ap prepare l de premye a, m pa bezwen tan. Kawòt sa la m pral koupe la pou m mete nan sòs lan, paske m ap prepare l depi kounye a, m pa bezwen tann se lè sòs la. E lè m bezwen l, se lè sa pou m al prepare l, pou m pa toujou prezan nan tout sa w ap fè. Prepare kawòt mwen la nòmal. Avèk ti pòmdetè sa yo la. Sa a se pou diri a pwa a. Nou konnen, nou gentan wè l deja. Ay ti epis mwen. M al lage nan sòs lan. Lè sòs lan fini. Ou pa lage l kounye a. Lè sòs lan fini, ou mete ti epis la. M te ka mete plizyè koulè, m pa mete. M just fè ti vèt la sèlman. Ok, jan nou wè l la. Ret branche. Jan nou wè l lan la, se fò detanzantan pou ap veye l, pa kite l kon son poul di l ye. M konnen ou pa dwe ap pede dekouvri l non, men m konnen fò w veye l. Gade si w ap ak ti dlo tou piti detanzantan, w ap wouze l. Konsa, jan nou wè li a la. Wou! Nòmal. Wouch, gade yon bèl vyann. Gade vyann nan bèl, wouch. Gade vyann nan bèl, wouch. Kounye a m pral vide yon ti dlo kokoye ladann la. Nòmal. Ou ka toujou fri avè l. Wouch. Wou, bèl koulè. Bèl koulè. Wou! Chodyè m bèl, wouch. Ay, e pou pwa k ap prepare la a. Gad yon ti diri lakay tout Ayiti. Ti diri a bèl. Li pral bèl nan chodyè. Bon fanatik mwen yo, jan nou wè vyann nan la a. Vyann nan la te fin byen fri, kon son ti poul di l ye. Fò l pran tan pou l kwit. Fanm yo, lè n ap fè ti vyann, fanatik mwen yo, depi se fanm ou ye, lè w ap fè ti vyann poul, pran tan w, pa prese, pou l ka byen kwit, byen toufe nòmal. Kounye a l fin byen fri. Li te gentan fri plis de fwa. Kounye a la a, se kòmsi li fin prè la, kounye a m ba l vide yon ti dlo. Lè fini m mete ti rès ti bagay mwen, and that's it. Diri a, men ti diri a toufe la nòmal. Ooh, chèf m ap viv tout tan. Chèf m ap viv tout tan. Gen moun ki mete l pandan fin met dlo a yo mete l, mwen m mete l konsa. Bon, fanatik yo, jan nou wè bagay la la, sòs la fini. Men diri an, tout bagay nòmal, m pral byen frape la, m pral byen viv. Yon ti diri a pwa, yon ti sòs poul di. Jan nou wè bagay yo la, lè w fin fè manje, premyeman ou remèsye Bondye, paske manje a byen pase, tout bagay nòmal. Dezyèmman, kitchen ou dwe clean. Dwe clean. Kitchen ou dwe clean, sa yon ti salad m prepare la. Kitchen ou dwe clean pou lè yon moun vini pou l ka manje. Twazyèmman, ann al manje. Ret branche. Nou wè la fanatik Fancy Beauty yo. Men resèt la, tout bagay fini. Men manje a. M gen ti salad mwen la avèk ti cucumber m, m gen ti lettuce mwen. Men sòs poul di an. Men ti diri an nòmal. M pral byen frape la. Kòmante, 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 share and like fanatik mwen yo. E m pral fè yon ti goute la. E abòne. Ouch! Nou ta renmen manje avè m? Ann al pou m wè. Wouw! Sa nou wè, m byen prepare l wi. Humm! Mèsi Bondye papa, m mande w beni manje sa a e beni a sa k pa gen yo Senyè w ap ba yo, w ap fè jounen yo pase byen, m mande w pou mete nan men yo, fè yo jwenn manje pa yo tou Senyè Bondye papa m, ke m mande w beni manje sa a pou mwen, o non de Jezi. Fò w priye tou! Wouw! Ooh! Ooh! M pap twò rete non, wan, se fon goute m ap goute l, paske ou konnen lè ti bagay sa fèt konsa. Ooh, Jezi Bondye beni m. A men goch m pran. Se wè pou sa k tonbe a. Ah! Ouch, li gou. Manman! Yon lòt ankò. Manman! Ouh! Ah, m fini. Twòp, twòp, manje a twò gou. Bondye beni m. Mèsi, pase abòne e share. Wou! M ap viv, m ap viv, m ap viv. Chèf.